Tonbe nan tapote. Pi fò koko ti jèn nan lari, gras a nou menm. Gras a nou menm. Paske si nou t ap pwomote lekòl, nou t ap pwomote pou moun avanse nan lavi, pa fè nenpòt kaka, jodi a lavi ti jenn fanm pa t ap pase nan kaka. Se gras a nou menm. Lè w wè nou posede yon machin, n ap moutre tout bagay se liks. Tout bagay se yon pakèt afè pou nou. Vin la enmègde sante moun. Pandansetan nou p ap travay, n ap woule bèl machin. Nou p ap travay, nou voye ti jèn yo al vòlè, nou voye yo antre nan gang. Se nou menm ki koz jèn jenès la fini konsa. Pase y ap gade nou. Lè nou te Ayiti e nou te pi mal nan zòn nan. Jodi a n ap woule Mercedes. Kijan pou n pa voye yo nan gang? Pandansetan nou pa janm pale yon jou de travay. Nou pa janm kanpe yon jou pou n ap di jan lavi a lè w ap travay jan l di. Jan leve bonè fè mal. Nou pa konn kanpe pou n ap pwomote sa. N ap moutre liks. Bèl rad sou nou. N ap kanpe bèl kote, n ap woule bèl machin. Fò jenès la fè tout mwayen posib pou l mete tèt li nan konpetisyon avè nou. Nou pa janm di yon jou kote nou travay di. Nou pa janm di yon jou kote nou vle fè yon bagay nan lavi, menm lè lavi pa bon nou p ap fè nenpòt bagay. Se pouse ti jèn yo al tapote, pouse yo al vòlè. E si nou wè Ayiti kraze, nou fè pati nan eta Ayiti jodi a, ki nan TikTok k ap fè kaka tout lasent jounen. Bann chen, bann sanwont, bann sanpidè. Anvan moun ouvè dyòl yo, yo pale nou ta manje l. Nou ta manje l, nou ta manje l. Moun gen lalwa de pale, ou ka di sa w vle. Depi w pap menase lavi moun ou ka pale. M pap pran 500 dola m pou m voye kado bay epav. On moun ka gen pwoblèm la m ka itil ou. Fèt on moun sou paj mwen ki se zanmi m mwen ka itil ou men m pa ka pran l chak jou. Chak jou, nou fini ak moun yo nou pa rann kont. Gen moun la k pa ka pale, gen moun la ki sou kabann lopital, gen moun la ki fini wi. M pa konn si se yon dyab ki sou nou. N ap pran pòz nou bon moun, nou pa bon moun. Pandansetan n ap fini avèk pèp la. Nou se sikopak. Yon pakèt sikopak nou ye. N ap manje moun yo, n ap dousi yo, n ap manje yo, n ap dousi yo. Epi n ap jwe sou feblès yo. Lè nou pran pòz nou niche bèk nou, pa ta di, ou pa ta di e ravèt ki pral manje manje moun. Lè w tande y ap niche dyòl yo, pa ta di e ravèt ki pral manje, ki pral niche asyèt ki te gra. Pa ta di e lè yo fè manje dimanch. Pase manje dimanch an Ayiti toujou santi bon, toujou gen plis grès. Pa ta di e lè ravèt pral niche asyèt manje moun dimanch. Nan niche dyòl yo tout lasent jounen. Koulè w wè yo a, e pa yo. Nou tèlman fake menm koulè nou wè yo nan TikTok la e pa yo. Nou tèlman fake menm koulè nou fake. Lè yo kwaze avè nou, nou te jòn nan TikTok, nou nwè. Gwo lajounen fè nwa mete pye lè nou pran lari. Tout figi nou fen. Lè yo kwaze avè nou men boul yo nan figi nou pa ta di e rat ki t ap batay pou manje e cheese. Kòman yo di cheese an kreyòl? Kòman yo di cheese an kreyòl? Gen yo gen dwa pa konprann cheese la. Hein? E anpil nan yo la enbesil yo pa pale plizyè lang. Ralph ki ka konprann istwa sa. Uhmm. E fwomaj? M pa konnen. E vre wi, a vin ranse anvan moun pale nou pran pòz nou pran sanwont lan, pran yon bagay nou pran sanwont lan. Si nou tap pwomote ti jèn yo jodi a nou tap gen yon bèl avni menm lè peyi nou pa bon nou tap fè de santiman baz. Si nou tap pwomote ti jèn yo ey kenbe lekòl ey this and that pase lè w wè yon moun ap gade w nou genyen 10,000 moun, 100,000 moun, 50,000 moun pawòl nou rive lwen baz. Pawòl la rive lwen. Se nou wi k fè ti jèn yo fini konsa. Ti lajounen avèk fè nwa wi k fè ti jèn yo fini konsa. Pran pòz siperyè nou. E gen anpil machann nan tiktok nou kraze wi. Yo pa pale pou yo pa pou nou pa joure yo. E pale yo pa pale wi. Ayisyen lè yo fin pran nan kou yo rete bèkèkè. Y ap bwè te vinvin sou li. Hein? Depi wè ayisyen fin pran kou la yo rete bèkèkè y ap pran te vinvin. Y ap bwè te vinvin yo gen moun mouri.